Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa pitit mwen. Yeah. Yo. Kisa te la? Ti Jan. Li pa fè kè moun sote nan. Monchè langyèt manman w tande menn. Oh! Ou rekonèt mwen? Kote w konnen m? Sa gen? M zanmi w epi yè w manje yon pen sou mwen lè w pa ban mwen. M pa t. Gad dan m tankou e sòt ki sou li a. Pa gen dan ti boul yo ban m frè. Rocky gen timoun ap leve nan katye a wi menn wap joure konsa. Non monchè Lele, sa misye fè m nan l mal anpil menn. Tande fò. Yo Lele, pawòl pa pou. Yè m kanpe la a, m gon grangou ki a 97 degre sou mwen. Misye vini, li vin kanpe bò kote m nan. Li rale yon sachè pen. Li manje yon grenn pen. M ap gad misye, m fè koudèy pou misye ta bon yon bagay. Travay m travay m achte pen an wi. Langyèt. Ou pa ka fè, ou pa ka fèmen dan w. Ou deja nève m deja la. Ou pa konnen. Misye manje pen an. E de chantè pale. Li pa ban m nan pen an. Apre sa l vire do l ale. Pa rans ki gen isi. Kounye a la li wè m kanpe. L ap di m, oh yo sa k gen la menm. Ou pa kouri dèyè? Non, e lave m ap lave misye la menm. Monchè, si w konn sa w konnen la, deplase. Yo di misye deplase li kanpe. Bat pou kase tèt. Mesye!